Nou chak gen yon istwa ki enspiran pou nou pataje avèk antouraj nou. Nan videyo jodi a, m ap pataje kèk konsèy k ap pèmèt cheve nou grandi. Jan nou kapab wè l nan imaj la, cheve m pwofite, yo pran anpil pous ak volim nan sèlman 2 lane. Premye konsèy m ap ba nou, se byen chwazi pwodui n ap itilize yo. Chwazi yo an fonksyon de pwoblèm cheve nou genyen. Pa pede chanje pwodui. Omwen, ou ta dwe itilize yon pwodui pandan 6 mwa avan w chanje. Konsistan nan swen yo e plis mize sou pati ki bezwen plis atansyon an. Toujou fè challenge menm si se pou kont ou oubyen ak zanmi w. Sa ap pèmèt ou fè diferans ant si cheve w pouse ou pa. Dezyèmman, aliman yo, sa w ap konsome. Bwè anpil dlo, manje anpil fwi ak legim. E toujou sonje lè w ap dòmi pou pwoteje cheve w avèk yon bone saten. Twazyèmman, evite manipile cheve nou, priyorize kwafi pwotektris e sonje pran swen yo menm avèk kwafi pwotektris. Sonje strès se yonn nan faktè prensipal ki koz cheve nou pa pouse. Pou evite sa, toujou kreye moman distraksyon. Se konsèy sa yo m te pote pou nou jodi a nan videyo sa a. M te kontan pataje yo ansanm avèk nou. Avan w ale, pataje videyo a. Bizou bizou, à la prochaine!